Bonjour, sur Konpa Magazine, c'est avec tristesse ke nou aprann hier soir ke Carimi kanpe apre 15 ans. Bon, e nou gen avèk nou la youn nan founding members Carimi yo ki se Carlo Vieux. Carlo, m pap ba w manti, ou kraze moral anpil moun, djaz lan kraze moral anpil moun lè nou jwenn nouvèl sa a. Carlo, poukisa apre 15 ans, Carlo, poukisa nou kanpe? Bon, m salye w Patrick, m salye tout moun, m di avèk tristès, okontrè m panse ke fò n ta selebre 15 an ke Carimi bay piblik la, you know, m panse ke okontrè se yon selebrasyon bagay la ye, you know, do it all for 15 years, ou konprann? E so I think it's more of a celebration more than, you know, disappointment. So m panse ke everybody was happy with what we did. Epi now we have to move on to other things. Carlo, kisa ou ka di fanatik yo, kisa ou t ap di fanatik yo k ap swiv nou depi 15 an, ki, some of them who grew up on Carimi, ki grandi ak Carimi, gen dwa gen, se premye djaz ke yo te wè, e lè y ap grandi kounye a la, fò w ka konprann paske tout entènèt nan ap kriye, anpil moun, anpil moun, yo pa ka kwè nouvèl sa jiska prezan paske Carimi, nan zye anpil moun, se youn nan djaz ki te pi steady nan biznis lan. Bon wi, I mean, there's always gonna be some stuff. There's always gonna be turmoil in any business, kèlkeswa business lan, be it musical, you know, in the corporate world, any business, kòmsi ap toujou gen diferans d'opinion, ap toujou gen seri de bagay. So I guess nou rive nan yon pwen ke we feel that, you know, the best thing to do is to, you know, go our separate ways, you know, and I mean, it's a tough decision. It wasn't an easy decision because, pa bliye ke, you know, music is straight out of college. That's what I've been doing, you know, for 15 years, and I loved every minute of it. You know, I gave it my all. I represented my country the way I was supposed to. Ou konprann? And nou panse ke kounye a la, you know, based on one of our business partners, we figured that, you know, it's better that we go our separate ways. Epi nou jere sa nou gen pou nou jere. Carlo, èske li posib ke, dizon, nan 2 semèn, nan yon mwa, apre tout tèt yo fin repoze, petèt Carimi ka reprann ankò? Èske se posib? Ah, m pa konnen, Patrick. I really don't know. Sa fò ta mande Richard, fò ta mande Vito, you know. E paske mwen menm personally, m p ap fè anyen si l pa involve Vito, si l pa involve Richard. You know, because these guys are my business partners. You know, I shared a lot with these guys. You know, I trust these guys. You know, m p ap fè anyen ki pa involve nèg sa yo. So, as far as I'm concerned, you know, if these guys are not involved in any other thing, I mean, it's done for me. You know, I'm gonna move on to other things. Ok, bon, what we meant to say was kòmsi ke maybe petèt you guys and Michael changes his mind and says, okay, guys, let's start it again. I don't know, man. Paske, an di, gen yon, how do you say that? Gon, lè w fin pran de kou konsa, it's gonna be tough then to go back a third time. You know, it's gonna be tough for me personally. M pa pral pran twazyèm kou, you know. He did it the first time and then he did it a second time. You know, I don't see why, kòmsi I'm gonna, you know, do it a third time where I'm gonna trust him to not do it again. You know, plus, you know, we always, kòmsi pa bliye ke ou gon business ke ou bezwen ki toujou steady, where tout pwomotè, tout moun ki va deal avè yo want to make sure that ke you're always gonna be there. Ou konprann? Li pa fair kòmsi pou yon pwomotè, e si pa egzanp nou fin book, nou fin bagay, epi all of a sudden one of the guys kòmsi jis deside li pa vini, you know? Paske there, you know, commitment is important in everything you do in life. Ou konprann? So, m pa kwè ke m pral mete tèt mwen kòmsi pou sa ta rive yon twazyèm fwa. You know, because li fèt yon premye fwa, nou jere l, kounye a la l refè l ankò, I don't know, man. Kote w te ye, where were you exactly when Michael announced to the group that he doesn't want to continue, ke l pa t vle kontinye ankò? Kote w te ye, kijan w te, ki bò w te ye lè w te jwenn nouvèl sa a? Èske misye rasanble nou tout oubyen kisa? Monchè, m panse fò w ta mande Michael sa, but jan bagay la te tonbe a, misye just, he did it not in a, I don't know, man. Mande Michael sa. You know, the guy has, you know, has to work on some, you know, his personal issues, and hopefully, you know, I pray to God that he does, paske m pa janm, You know, pa bliye ke m konn Michael depi lè m gen 13 an, 14 an, you know. So I hope that one day, you know, he'll find, you know, a solution to whatever is haunting him. Paske it's not good. Did it come out of nowhere? Èske ou pa t expect sa ditou? It took you by surprise? Were you totally shocked when it happened? Totally shocked? Yes. Nan biznis la, I'm not shocked with a lot of things anymore, man. Paske gen yon ekip bagay ki fèt nan biznis la la, m toujou atann mwen a nenpòt ki bagay. You know, e m toujou make sure ke m atann mwen a nenpòt ki bagay, paske nenpòt ki bagay ka fèt a nenpòt kèl moman, e ou pa ka mete konfyans ou lan anyen nan biznis la. So, was I shocked? I mean, sooner or later probably it would happen again. Ou konprann? M pa t panse ke l ta pral fèt kounya la, paske pa bliye ke nou te gentan ap prepare yon album. E menm a Richard, e nou gen mizik ke nou te gentan ap mete atè, you know. E yon bèl album okontrè, m panse ke nou t ap pare. Epi, you know, it is what it is, man. You know, e sa rive nan tout biznis, nan lavi a, sa rive. Epi nou chak ap jere tèt nou menm, nou chak ap fè wout nou. Sur Konpa Magazine, nou gen avèk nou Carlo Vieux du groupe, bon, formerly of Carimi. E bon, Carlo, m konnen w se yon nèg ki trè pasyone e de mizik lan, e ou menm, e Richard tou, petèt. E èske li enposib, kòm mwen di w, si dizon nan yon mwa, 2 mwa ke you guys deside kontinye? Èske, bon, èske n te ka kontinye avèk Carimi alò? Menm si Michael pa la, èske n te ka kontinye sou non Carimi an? I don't know. E, m di jan biznis lan ye a, pa bliye nou te eseye l deja an desanm, lè premye sa bagay la te fèt, you know. I mean, it was good. Pa bliye, you know, Mika is a very talented individual, you know, and we always happy kòmsi pou nou travay ak misye. Misye gon talan anraje lakay li. And, you know, but at the end of the day, Carimi is Carimi, you know. E whether or not kòmsi n ap kap kontinye, nou kap kontinye oubyen aprè, m panse ke la, nan moman sa, se pa sa n ap reflechi la ditou. Paske nou fin pran yon premye kou, epi nou pran yon dezyèm kou. So, se lè sa nou di, you know what, maybe it's not for us anymore. Ann just fè lòt bagay. Èske petèt li pase nan tèt nou pou n apwoche Mika, pou di, bon, e Michael pa la ankò, misye deside l kanpe, this time it's you. Nou p ap fè Mika sa. Pa bliye Mika te fè l yon premye fwa, kounye a Michael vin retounen ankò. Kounye a la, misye vin bay, epi kounye a pou n al redi Mika. Bagay la pa yon jwèt, you know. Se yon biznis li ye, se pa yon jwèt li ye. So, la minit ou moun pa pran l seryezman, nou pa pran l a se biznis ankò, then, you know, paske nou pa vle, nou pa ka ap pase moun nan tenten tou. You know, se yon biznis li ye, nou pa ka chak fwa sa, ale, repran Mika, ale ankò, repran Mika, you know, se yon biznis li ye, man. Fò n pran bagay yo serye. Ou konprann? E m panse ke se sa k fè nou fè 15 an nan bagay la, paske nou te pran l tankou yon biznis, se pa yon jwèt timoun ke li ye. You know, there's families involved, and, you know, there's real money involved. Se pa yon jwèt timoun li ye. Donk nou pa ka chita n ap fè tout, n ap fè menm meli melo sa a chak fwa. At the end of the day, moun p ap pran nou oserye ankò. Bon, Carlo, èske w panse ke premye fwa ke Michael tounen, èske ou panse misye te tounen twò bonè? Was he ready? Èske ou panse he was ready? Èske gang nan, gwoup nan? I can't answer that. Michael has to answer that. Ok, so ou pa t ka wè anyen? I'm not. Ok. Ok. No, I can't. I'm not gonna answer for Michael. You know, nenpòt kesyon kòmsi, rather directed to me personally, kote ke m ka reponn li, but m pa p reponn yon kesyon kòmsi kote ke m panse ke se Michael ki pou ta reponn kesyon sa, you know. Ok. Ok. I can't talk for the guy. Bon, e èske si kounye a yon djaz deside apwoche Carlo Vieux, èske Carlo Vieux? Ah, no, m gentan di w, m gentan kanpe w nan wout, m p ap gen sa, papa. I'm done, man. E if it's not Carimi, kòmsi m bay tèt, m te bay tout vi m kòmsi a Carimi. If it's not Carimi, it's nothing. You know, and I'm sincere about it. E m te toujou di tèt mwen ke si yon bagay, se te vi m sa, you know. E m bay tout san mwen, tout bagay mwen a Carimi. And m pa kwè, you know, with all respect that I have for any other band, I don't see myself, you know, in another band. It's not gonna happen. Menm si ke yo ofri w ownership, even if they offer you ownership? Menm, no, menm si yo ofri m ownership, I'm done. Bon, Carlo, e Plak ke Carimi, m wè ke sou Instagram ou te gen foto kote ke ou nan studio ap travay. What's gonna happen? Sa k ap rive avèk mizik sa yo ke m si ke Richard tou te kòmanse travay nan studio. Èske n ap kenbe yo, èske ou pral vann yo, oubyen èske w ap kenbe yo petèt e lè Carimi deside, oubyen si Carimi deside kontinye? Bon, petèt ka gen yon Carimi reunion album. You never know. You know, in another 5 years, 10 years, petèt nou ka kite. I don't know, Patrick. Honestly, bagay la tou cho la toujou. M pa reflechi nan liy sa menm, m p ap ba w manti. Right now, it's just, I'm moving on to other things. Epi, you know, I'm sure Richard is as well. E Fito tou. We give it our best shot. M p ap ba w manti menm, 15 an. We did a lot with the 15 years. And then it's, you know, we're deciding to move on. Jan m di w la, si Richard avèk Fito deside otherwise, epi nou pale and stuff like that, you know, there may be something else, you know, in store for us in the future. Kòmsi m pa di w ke sa fini an tèm de men menm Richard avèk Fito. But however, men menm sa mwen si e sèten, se ke si gon bagay k ap fèt epi li pa involve Richard ak Fito, don't count me in, because these are the only two guys ke m ka di ke, you know, I trust in the business, that means well. Ou konprann? Apre sa, brother, I don't know. Epi avèk mizisyen nou yo tou, you know, mizisyen nou yo, you know, lè w ap pale Alex, Kenny, you know, was one of the guys kòmsi who was always committed, you know. E Alex, you know, everybody else, Jeff, you know, Gregory, Sherry, man, all the whole team, Julio was always committed. So, si l pa involve, kèlkeswa youn nan nèg sa yo, I'm not in, you know, it has to be the same guys, the same group of guys, kòmsi ke, kòmsi m pran avyon avè yo, kòmsi nou pase de bon tan avèk de move tan ansanm. Otherwise, I'm not gonna go into anything with anybody else. Sa se jis mwen, se konsa m wè bagay la. Ou konprann? Epi that's it, man. Bon, pou le moman, èske w di nèg yo, an palan de giggers yo, lè Glenny, lè Alex, do you tell them to stand by, oubyen èske w di nèg yo, mesye, e djaz lan kraze, degaje nou fè sa n ap fè a? Monchè, m pa pral egoyis nan sans sa. You know, these guys, honestly, they have families to take care of. Yo ka fè sa yo vle, you know, whatever it takes for them. Ou konprann? Paske mwen menm, m pa pral egoyis, m di, ah, bagay sa yo, nou pa ka fè sesi, nou pa ka fè sela. Yo, listen, man. E on biznis ka pa la ankò, pral nan yon lòt biznis. That's what it is. Ou konprann? E m pale Alex de sa, okontrè, m pale a Gregory de sa, m di Jeff sa, you know, and it's only fair to them. M pa pral annik rete pou m di ke, yo, guys, stand by, stand by pou sa. You know, bill pa stand by non, piti. Wow. Lè bill ap vini, lè bill ap vini chak premye di mwa, bill la pa, ou pa ka rele yo pou di yo stand by non, non, monchè. These guys have to do whatever they have to do. Bon, Carlo, ki lè ke it stopped being fun and it became business? Èske se apre premye plak la, epi siksè rantre, epi bagay yo chanje, oubyen bagay lan vin rive jis apre? When did it stop being just about the music, epi l vin tounen business? The minute money got involved, man. That's it. The minute money got involved, you know, it was an actual business. Li vin business, paske se lè sa kòmsi ou vin ap fè yon seri de eksperyans, ou vin ap fè yon seri de bagay, pa bliye nou pa timoun ankò. E on seri de, you know, seri de granmoun, e nou gen fanmi, nou pa timoun ankò. So it's not the same thing as if kòmsi lè nou te gen 23, 24 an, Carimi te pa, you know, it's a business, dog. Kòmsi nou pa pran bagay la a la lejè. Mizik pa, mizik, ok, granted, gon pasyon ladan, paske fò w renmen sa w ap fè a. But at the end of the day, se yon business li ye, you know, with real money. Pa gen rans ladan. Donk, that's, e when did it stop being fun? Monchè, I loved it, I had a kick out of it. Men se jis ke gen de eksperyans ke m te viv nan biznis lan ki te vin lese yon vye gou nan bouch mwen, ou konprann? E yon anviwònman ke gen de lè, kòmsi se pa tout tan anviwònman an te fè m plezi, you know? So it is what it is. Èske gen moun nan biznis lan who try to stop you guys, ki di mesye reflechi anvan n pran desizyon sa? Oubyen n just deside antre nou menm n ap kanpe, nou pa menm pale avèk lòt moun, epi n deside kraze Carimi apre 15 an? Ou, m pa renmen lè w di kraze Carimi. Nou just relax. Nou just, nou panse ke nou acheve kòmsi yon ekip bagay pandan 15 an. And, you know, it's time to do other things. One, e, bon, men menm personally, kòmsi gen anpil moun ki rele m. You know, gen anpil moun ki rele m, ki di m, mesye, but again, sa pa depann de mwen sèlman, sa depann de Richard, sa depann de Fito. And, you know, and si se te pou mwen, petèt m te ka di, ok, Richard, Tito, ann eseye move on, ann eseye fè, but if it doesn't involve these guys, jan m di w nan, m pa ladan ankò. Paske I'm only gonna give it my all for these guys. Menm ekip Carimi an, I'm only gonna give it my all for these guys, for no one else. Paske se avè yo m te kòmanse, se avè yo m fini li, and m pa wè tèt mwen ki pral fè l avèk pèsòn lòt. Sou ki bò, si m ap mande w kounye an la, e sou ki bò, where do you see Fito avèk Richard? Èske w panse ke maybe in a couple of weeks, when things cool down, ke yo ka petèt di w, Carlo, let's go? I honestly can't answer that, man. Kòmsi m pa ka, m pa konn, m pa nan mind Fito, m pa nan mind Richard, e m pale a Richard chak jou, you know, paske nou pa pale de sa, okontrè, nou pale de, ok, kijan n ap jere sa, kijan n ap jere sesi, kijan n ap jere sela, you know, e that's all. E m pa pale a Richard de kontinye la ditou. Sa poko yon sijè de konvèsasyon ditou, you know. Whether or not it will be in a couple of weeks, you know, n ap swiv pou n wè. Men pou le prezan moman, sa poko yon sijè konvèsasyon la menm. Bon, èske il se peut ke nou fin fè non nou, paske nou konnen l pa fasil pou yon nouvo djaz rantre nan biznis lan epi pou l fè bwi. Carimi se youn nan djaz, lucky, bon, m pa ka di lucky djaz, youn nan djaz ke depi lè l rantre anvan l fèt, li fè yon mega hit avèk mizik Bang Bang nan. Èske li difisil? Èske w panse, is it a challenge for you, Carlo Vieux, avèk Richard, pou n eseye refè l ankò, si nou ta deside kontinye, oubyen si nou ta deside go with another band, different, with a different name? I mean, it will always be a challenge, brother, paske, I mean, byen ke nou gen eksperyans nou avèk repitasyon nou, kòmsi ki kenbe nou, you know, that's, kòmsi ki ka ba nou yon boost, but it's always gonna be a challenge, brother. Se yon nouvo biznis ke w ap monte, se yon nouvo bagay. Men nou gen kredibilite ke we did it already. E donk, petèt ke omwen commitment ke nou te genyen an, nou menm, nou twa, and stuff like that. Alò, lè m di nou twa, Richard, Fito, mwen menm, e sans du sérieux ke nou te mete nan bagay la, ke n ap toujou genyen toujou, you see what I'm saying? E in terms of the quality of music, m pa kwè ke l ap chanje, but because it would be the same exact team. Men whether or not se yon bagay ki pral fèt, I can't really tell you, man. M p ap ba w manti. Bon, e èske li posib, Carlo, ke petèt apre sa ke Michael te fè, kote misye te kanpe premye fwa, lè misye vin retounen the second time, kòmsi ke li te rete nan kè nou, nan kè nou menm ke you can't forgive him. Kòmsi it's not easy to forgive what he just did, sa l te just fè a. Non, m pa kwè. Sa ka rive ke nou eseye pa, how do you say that? Pa ignite on dife, you know? Because honestly, m pa konn poukisa misye te fè l premye fwa anyways, you know? I mean, misye ka, again, sa se yon bagay pou mande misye. Misye ka gen afè pèsonèl li. E mwen menm, pèsonèlman, mwen eseye pa rantre nan bagay pèsonèl, e kèlkeswa nèg nan djaz la, paske vi pèsonèl yo se vi pèsonèl yo. You know, m eseye toujou respekte nèg yo nan sans sa, men m pa konn sa k ap pase nan vi pèsonèl misye. Sa se yon bagay pou ta, of course, gen moun k ap spekile, menm jan gen anpil nan nèg medya k ap spekile sou mwen an, ou wè. But, you know, I mean, ap toujou gen moun k ap spekile, you know, whether or not it's true, sa se Michael sèlman ki konn reyèlman ki sa pwoblèm li ye. Nou menm tou nou ka spekile, paske menm si Michael te ka di nou, misye ka di nou, misye ka ba nou, pa janm ba nou bon story a. E moun ki konnen vre, reyèlman sa k ap toumante l lan, se Michael. Richard, Fito avèk Carlo pa ka di ke yo konnen sa k ap toumante l lan. Avèk nou sur Konpa Magazine, se Carlo Vieux du groupe Carimi. Carlo, si ou yon mesaj ke ou ta vle bay ansyen business partner w, Michael Guirand, kisa w t ap di misye? Oh, good luck. You know, it's been great. You know, thank you for the 15 years that we shared. Even more than that, paske pa bliye ke nou te nan Kadans ansanm. Wi. You know? And you know, I honestly wish him the best of luck, man. Kòmsi, m ta swete ke everything works out well for him. M pa janm swete mal pou moun. You know, and although m panse ke fason ke l fèt la, l te ka fèt yon lòt jan. Bon, you know, it is what it is. Chak moun jere desizyon yo, jere bagay yo, fason pa yo. E men m panse ke gen anpil konsiderasyon ki te ka fèt anvan yon seri de desizyon te pran, you know. Paske avan tou, we're business partners. But it is what it is, man. You know, I wish him luck. I hope everything goes well with him and that, you know, he finds peace, you know, with whatever is tormenting him. And your message to the fans of Carimi that are suffering right now, especially ti medam yo ki pran nouvèl sa, ki pran nouvèl sa, bon, e I'm sure another band will come through and pick up the pieces, man. It's, you know, the only thing I can say is, mèsi, kòmsi it's been great, good 15 years of my life. M pa p manti, man. M pran plezi m seryezman, e I'm proud of our achievement. E, you know, in terms of the premye band apre Tabou Combo ki fè Zénith, you know, premye, an de fwa ankò, premye band ki fè Olympia an de fwa, kòmsi de kote ke nou ouvè pòt pou anpil moun, I'm proud of our achievement. M pa p manti. E si se pou sa, is it a good time to stop? Yeah, paske nou, we stopped on top pretty much, you know. And m ka di moun, si se pa t pou piblik la, nou pa t ap rive kote nou ye. So, thank you. It's been great, great 15 years. But, you know, I'm gonna move on to other stuff. Carlo, anvan n kite w ale, èske, dizon, should we expect petèt de twa mizik nan men Carlo Vieux, paske m fèk ap tande de twa bagay la ke w t ap fè m tande. Ah, monchè, si Carimi ta pral jwenn bagay sa yo, wow, wow, wow. M pa kwè ke w ap kite yo mouri nan computer lakay ou. Non, yo ap mouri nan computer lakay mwen. Ah! M ap jere yon fason kanmenm, but e la, e pa sa m ap reflechi la ditou, ou konprann. M ap jere yon lòt fason kanmenm. M ap jere petèt, you know, avèk lòt moun, you know, e ba yo mizik yo, I don't know, sell them the songs, I don't know. Honestly, I think at this point, se pa sa m ap reflechi la ditou. Wi, I've been writing a lot of good stuff. Richard tou, okontrè, and you know, Richard kòmsi pa piti pou bagay sa yo, pou fè hit. And m si e sèten gen anpil gwoup ki pral apwoche Richard, and, you know, I wish him the best nan sans sa. E m konnen Richard pral bay anpil gwoup deyò nan lari a. You know, so it is what it is, man. And it's, to me, like I said, si se pa Richard, Fito, and all my team, an tèm de Greg, Julio, Gregory, Alex, Glenny, Ti Joel. Petèt li pase nan tèt nou pou n apwoche Mika, pou di bon, e Michael pa la ankò, misye deside l kanpe. This time it's you. Nou p ap fè Mika sa. Pa bliye Mika te fè l yon premye fwa, kounye a Michael vin retounen ankò. Kounye a la, misye vin bay, epi kounye a pou n al redi Mika. Bagay la pa yon jwèt, you know. Se yon biznis li ye, se pa yon jwèt li ye. So, la minit ou moun pa pran l seryezman, nou pa pran l a se biznis ankò, then, you know, paske nou pa vle, nou pa ka ap pase moun nan tèt tou. You know, se yon biznis li ye, nou pa ka chak fwa sa, ale, repran Mika, ale ankò, repran Mika, you know, se yon biznis li ye, man. Fò n pran bagay yo o serye. Ou konprann? E m panse ke se sa k fè nou fè 15 an nan bagay la, paske nou te pran l tankou yon biznis, se pa yon jwèt timoun ke li ye. You know, there's families involved, and, you know, there's real money involved. Se pa yon jwèt timoun li ye. Donk nou pa ka chita n ap fè tout, n ap fè menm meli melo sa a chak fwa. At the end of the day, moun p ap pran nou o serye ankò. Bon, Carlo, èske w panse ke premye fwa ke Michael tounen, èske ou panse misye te tounen twò bonè? Was he ready? Èske ou panse he was ready? Èske gang nan, gwoup nan? I can't answer that. Michael has to answer that. Ok, so ou pa t ka wè anyen. Ok. Ok. No, I can't. I'm not gonna answer for Michael. You know, nenpòt kesyon kòmsi, rather directed to me personally, kote ke m ka reponn li, but m pa reponn yon kesyon kòmsi kote ke m panse ke se Michael ki pou ta reponn kesyon sa, you know. Ok. Ok. I can't talk for the guy. Bon, e èske si kounye a yon djaz deside apwoche Carlo Vieux, èske Carlo Vieux? Ah, no, m gentan di w, m gentan kanpe w nan wout, m p ap gen sa, papa. I'm done, man. E if it's not Carimi, kòmsi m bay tèt, m te bay tout vi m kòmsi a Carimi. If it's not Carimi, it's nothing. You know, and I'm sincere about it. E m te toujou di tèt mwen ke si yon bagay, se te vi m sa, you know. E m bay tout san mwen, tout bagay mwen a Carimi. And m pa kwè, you know, with all respect that I have for any other band, I don't see myself, you know, in another band. It's not gonna happen. Menm si ke yo ofri w ownership, even if they offer you ownership? No, menm si yo ofri m ownership, I'm done. Bon, Carlo, e plak ke Carimi, m wè ke sou Instagram ou te gen foto kote ke ou nan studio ap travay. What's gonna happen? Sa k ap rive avèk mizik sa yo ke m si ke Richard tou te kòmanse travay nan studio? Èske n ap kenbe yo, ou èske ou pral vann yo, oubyen èske w ap kenbe yo petèt e lè Carimi deside, oubyen si Carimi deside kontinye? Bon, petèt yon Carimi reunion album. You never know. You know, in another 5 years, 10 years, so that nou ka kite. I don't know, but honestly, bagay la tou cho la toujou. M pa reflechi nan liy sa menm, m p ap ba w manti. Right now, it's just, I'm moving on to other things. Epi, you know, I'm sure Richard is as well. E Fito tou. We give it our best shot. M p ap ba w manti, man, 15 an. We did a lot with the 15 years. And it's, you know, we're deciding to move on. Jan m di w la, si Richard avèk Fito deside otherwise, epi nou pale and stuff like that, you know, there may be something else, you know, in store for us in the future. Kòmsi m pa di w ke sa fini an tèm de mwen menm Richard avèk Fito. But however, mwen menm, sa mwen si e sèten, se ke si gon bagay k ap fèt epi li pa involve Richard ak Fito, don't count me in, because these are the only two guys ke m ka di ke, you know, I trust in the business, that means well. Bonjour, sur Konpa Magazine, c'est avec tristesse ke nou aprann yè swa ke Carimi kanpe apre 15 an. Bon, e nou gen avèk nou la youn nan founding members Carimi yo, ki se Carlo Vieux. Carlo, m p ap ba w manti, ou kraze moral anpil moun, djaz lan kraze moral anpil moun lè nou jwenn nouvèl sa a. Carlo, poukisa, apre 15 an, Carlo, poukisa nou kanpe? Bon, m salye w, Patrick, m salye tout moun, m di avèk tristès, okontrè, m panse ke fò n ta selebre 15 an ke Carimi bay piblik la. You know, m panse ke, okontrè, se yon selebrasyon bagay la ye, you know, do it all for 15 years, ou konprann? E so I think it's more of a celebration more than, you know, disappointment. So, m panse ke everybody was happy with what we did. Epi now we have to move on to other things. Carlo, kisa ou ka di fanatik yo, kisa ou t ap di fanatik yo k ap swiv nou depi 15 an, ki, some of them who grew up on Carimi, ki grandi ak Carimi, gen dwa gen, se premye djaz ke yo te wè, e lè y ap grandi kounye a la, fò w ka konprann paske tout entènèt nan ap kriye, anpil moun, anpil moun, yo pa ka kwè nouvèl sa jiska prezan, paske Carimi, nan zye anpil moun, se youn nan djaz ki te pi steady nan biznis lan. Well, wi, I mean, there's always gonna be some stuff. There's always gonna be turmoil in any business, kèlkeswa business lan, be it musical, you know, in the corporate world, any business. Kòmsi ap toujou gen diferans d'opinion, ap toujou gen seri de bagay. So I guess nou rive nan yon pwen ke we feel that, you know, the best thing to do is to, you know, go our separate ways, you know, and I mean, it's a tough decision. It wasn't an easy decision because, you know, music is straight out of college. That's what I've been doing, you know, for 15 years, and I loved every minute of it. You know, I gave it my all. I represented my country the way I was supposed to. Ou konprann? And, nou panse ke kounye a la, you know, based on one of our business partners, we figured that, you know, it's better that we go our separate ways. Epi nou jere sa nou gen pou nou jere. Carlo, èske li posib ke, dizon, nan 2 semèn, nan yon mwa, apre tout tèt yo fin repoze, petèt Carimi ka reprann ankò? Èske se posib? Ah, m pa konnen, Patrick. I really don't know. Sa fò ta mande Richard, fò ta mande Fito, you know. E paske mwen menm personally, m p ap fè anyen si l pa involve Fito, si l pa involve Richard. You know, because these guys are my business partners. You know, I shared a lot with these guys. You know, I trust these guys. You know, m p ap fè anyen ki pa involve nèg sa yo. So, as far as I'm concerned, you know, if these guys are not involved in any other thing, I mean, it's done for me. You know, I'm gonna move on to other things. Ok, bon, what we meant to say was kòmsi ke maybe petèt you guys and Michael changes his mind and says, okay, guys, let's start it again. I don't know, man. Paske, kòm di, gen yon, how do you say that? Gon, lè w fin pran de kou konsa, it's gonna be tough then to go back a third time. You know, it's gonna be tough for me personally. M pa pral pran twazyèm kou, you know. He did it the first time and then he did it a second time. You know, I don't see why, kòmsi I'm gonna, you know, do it a third time where I'm gonna trust him to not do it again. You know, plus, you know, when it's, but if it doesn't involve these guys, jan m di w nan, m pa ladan ankò. Paske I'm only gonna give it my all for these guys. Menm ekip Carimi an, I'm only gonna give it my all for these guys, for no one else. Paske se avè yo m te kòmanse, se avè yo m fini li. And m pa wè tèt mwen ki pral fè l avèk pèsòn lòt. Sou ki bò, si m ap mande w kounye an la, e sou ki bò, where do you see Fito avèk Richard? Èske w panse ke maybe in a couple of weeks, when things cool down, ke yo ka petèt di w, Carlo, let's go? I honestly can't answer that, man. Kòmsi m pa ka, m pa konn, m pa nan mind Fito, m pa nan mind Richard, e m pale a Richard chak jou, you know, paske nou pa pale de sa, okontrè, nou pale de, ok, kijan n ap jere sa, kijan n ap jere sesi, kijan n ap jere sela, you know, e that's all. E m pa pale a Richard de kontinye la ditou. Sa pa poko yon sijè de konvèsasyon ditou, you know. Whether or not it will be in a couple of weeks, you know, n ap swiv pou n wè. Men pou le prezan moman, sa poko yon sijè konvèsasyon la menm. Bon, èske il se peut ke nou fin fè non nou, paske nou konnen l pa fasil pou yon nouvo djaz rantre nan biznis lan epi pou l fè bwi. Carimi se youn nan djaz, lucky, bon, m pa ka di lucky djaz, youn nan djaz ke depi lè l rantre anvan l fèt, li fè yon mega hit avèk mizik Bang Bang nan. Èske li difisil? Èske w panse, is it a challenge for you, Carlo Vieux, avèk Richard, pou n eseye refè l ankò, si nou ta deside kontinye, oubyen si nou ta deside go with another band, different, with a different name? I mean, it will always be a challenge, brother, paske, I mean, byen ke nou gen eksperyans nou avèk repitasyon nou, kòmsi ki kenbe nou, you know, that's, kòmsi ki ka ba nou yon boost, but it's always gonna be a challenge, brother. Se yon nouvo biznis ke w ap monte, se yon nouvo bagay. Men nou gen kredibilite ke we did it already. E donk, petèt ke omwen commitment ke nou te genyen an nou menm, nou twa, it's like that, alò, lè m di nou twa, Richard, Fito, mwen menm, e sans du sérieux ke nou te mete nan bagay la, ke n ap toujou genyen toujou, you see what I'm saying? E in terms of the quality of music, m pa kwè ke l ap chanje, but because it would be the same exact team. Men whether or not se yon bagay ki pral fèt, I can't really tell you, man. M p ap ba w manti. Bon, e èske li posib, Carlo, ke petèt apre sa ke Michael te fè, kote misye te kanpe premye fwa, lè misye vin retounen the second time, kòmsi ke li te rete nan kè nou, nan kè nou menm ke you can't forgive him, kòmsi it's not easy to forgive what he just did, sa l te just fè a. Non, m pa kwè, sa ka rive ke nou eseye pa, how do you say that? Pa ignite yon dife, you know? Because honestly, m pa konn poukisa misye te fè l premye fwa anyways, you know? I mean, misye ka, again, sa se yon bagay pou mande misye. Misye ka gen afè pèsonèl li. E mwen menm, pèsonèlman, mwen eseye pa rantre nan bagay pèsonèl, e kèlkeswa nèg nan djaz la, paske vi pèsonèl yo se vi pèsonèl yo. You know, m eseye toujou respekte nèg yo nan sans sa, men m pa konn sa k ap pase nan vi pèsonèl misye. Sa se yon bagay pou ta, of course, gen moun k ap spekile, menm jan gen anpil nan nèg medya k ap spekile sou mwen an, ou wè. But, you know, I mean, ap toujou gen moun k ap spekile, you know, whether or not it's true, sa se Michael sèlman ki konn reyèlman ki sa pwoblèm li ye. Nou menm tou nou ka spekile, paske menm si Michael te ka di nou, misye ka di nou, misye ka pa nou, pa janm ba nou. Ou konprann? Apre sa, brother, I don't know. Epi avèk mizisyen nou yo tou, you know, mizisyen nou yo, you know, lè w ap pale de Alex, Kenny, you know, was one of the guys kòmsi was always committed, you know. E Alex, you know, everybody else, Jeff, you know, Gregory, Sherry, man, all the whole team, Julio was always committed. So, si l pa involve, kèlkeswa youn nan nèg sa yo, I'm not in, you know, it has to be the same guys, the same group of guys, kòmsi ke, kòmsi m pran avyon avè yo, kòmsi nou pase de bon tan avèk de move tan ansanm. Otherwise, I'm not gonna go into anything with anybody else. Sa se jis mwen, se konsa m wè bagay la. Ou konprann? Epi that's it, man. Bon, pou le moman, èske w di nèg yo, an palan de giggers yo, lè Glenny, lè Alex, do you tell them to stand by, oubyen èske w di nèg yo, mesye, e djaz lan kraze, degaje nou fè sa n ap fè a? Monchè, m pa pral egoyis nan sans sa. You know, these guys, honestly, they have families to take care of. Yo ka fè sa yo vle, you know, whatever it takes for them. Ou konprann? Paske mwen menm, m pa pral egoyis, m di, ah, bagay sa yo, nou pa ka fè sesi, nou pa ka fè sela. Yo, listen, man. E yon biznis ka pa la ankò, pral nan yon lòt biznis. That's what it is. Ou konprann? E m pale Alex de sa, okontrè, m pale a Gregory de sa, m di Jeff sa, you know, and it's only fair to them. M pa pral annik rete pou m di ke, yo, guys, stand by, stand by pou kisa. You know, Bill pa stand by non, piti. Wow. Bill ap vini, Lè bill la ap vini chak premye di mwa, bill la pa, ou pa ka rele yo pou di yo stand by, non, non, monchè. These guys have to do whatever they have to do. Bon, Carlo, ki lè ke it stopped being fun and it became business? Èske se apre premye plak la, epi siksè rantre, epi bagay yo chanje, oubyen bagay nan vin rive jis apre? When did it stop being just about the music, epi l vin tounen business? The minute money got involved, man. That's it. The minute money got involved, you know, it was an actual business. Li vin business, paske se lè sa kòmsi ou vin ap pran yon seri de eksperyans, ou vin ap pran yon seri de bagay, pa bliye nou pa timoun ankò. E on se yon ekip granmoun, e nou gen fanmi, nou pa timoun ankò. So it's not the same thing as if kòmsi lè nou te gen 23, 24 an, Carimi te pa, you know, it's a business, dog. Kòmsi nou pa pran bagay la a la lejè. Mizik pa, mizik, ok, granted, gon pasyon ladan, paske fò w renmen sa w ap fè a. But at the end of the day, se yon business li ye, you know, with real money. Pa gen rans ladan. Donk, that's, e when did it stop being fun? Monchè, I loved it, I had a kick out of it. Men se jis ke gen de eksperyans ke m te viv nan biznis lan ki te vin lese yon vye gou nan bouch mwen, ou konprann? E yon anviwònman ke gen de lè, kòmsi se pa tout tan anviwònman an te fè m plezi, you know? So it is what it is. Èske gen moun nan biznis lan who try to stop you guys, ki di mesye reflechi anvan n pran desizyon sa, oubyen n just deside antre nou menm n ap kanpe, nou pa menm pale avèk lòt moun, epi n deside kraze Carimi apre 15 an? Ou, m pa renmen lè w di kraze Carimi an. Nou just relax. Nou just, nou panse ke nou acheve kòmsi yon ekip bagay pandan 15 an. And, you know, it's time to do other things. One, e, bon, men menm personally, kòmsi gen anpil moun ki rele m. You know, gen anpil moun ki rele m, ki di mesye, but again, sa pa depann de mwen sèlman, sa depann de Richard, sa depann de Fito. And, you know, and si se te pou mwen, petèt m te ka di, ok, Richard, Fito, ann eseye move on. We always, kòmsi pa bliye ke ou gon biznis ke ou bezwen ki toujou steady, where tout pwomotè, tout moun ki pa deal avè yo want to make sure that ke you always gonna be there. Ou konprann? Li pa fair kòmsi pou yon pwomotè, e si pa egzanp nou fin book, nou fin bagay, epi all of a sudden one of the guys kòmsi jis deside li pa vini, you know? Paske there, you know, commitment is important in everything you do in life. Ou konprann? So, m pa kwè ke m pral mete tèt mwen kòmsi pou sa ta rive yon twazyèm fwa. You know, because li fèt yon premye fwa, nou jere l, kounye a la l refè l ankò, I don't know, man. Kote w te ye, where were you exactly when Michael announced to the group that he doesn't want to continue, ke l pa t vle kontinye ankò? Kote w te ye? Ki jan w te, ki bò w te ye lè w te jwenn nouvèl sa a? Èske misye rasanble nou tout oubyen kisa? Monchè, m panse fò w ta mande Michael sa, but jan bagay la te tonbe a, misye just, he did it not in a, I don't know, man. Mande Michael sa. You know, the guy has, you know, has to work on some, you know, his personal issues, and hopefully, you know, I pray to God that he does, paske m pa janm, you know, pa bliye ke m konn Michael depi lè m gen 13 an, 14 an, you know. So I hope that one day, you know, he'll find, you know, a solution to whatever is haunting him, paske it's not good. Did it come out of nowhere? Èske w pa t expect sa ditou? It took you by surprise? Were you totally shocked when it happened? Totally shocked? Yes. Nan biznis la, I'm not shocked with a lot of things anymore, man. Paske gen yon ekip bagay ki fèt nan biznis la la, m toujou atann mwen a nenpòt ki bagay. You know, e m toujou make sure ke m atann mwen a nenpòt ki bagay, paske nenpòt ki bagay ka fèt a nenpòt kèl moman, e ou pa ka mete konfyans ou lan anyen nan biznis la. So, was I shocked? I mean, sooner or later probably it would happen again. Ou konprann? M pa t panse ke l ta pral fèt kounya la, paske pa bliye ke nou te gentan ap prepare yon album. E menm a Richard, e nou gen mizik ke nou te gentan ap mete atè, you know. E yon bèl album okontrè, m panse ke nou t ap pare. Epi, you know, it is what it is, man. You know, e sa rive nan tout biznis, nan lavi a, sa rive. Epi nou chak ap jere tèt nou menm, nou chak ap fè wout nou. Sur Konpa Magazine, nou gen avèk nou Carlo Vieux du groupe, bon, formerly of Carimi. E bon, Carlo, m konnen w se yon nèg ki trè pasyone e de mizik lan, e ou menm, e Richard tou, petèt. E èske li enposib, kòm mwen di w, si dizon nan yon mwa, 2 mwa ke you guys deside kontinye? Èske, bon, èske n te ka kontinye avèk Carimi alò? Menm si Michael pa la, èske n te ka kontinye sou non Carimi an? I don't know. E, vi jan biznis lan ye a, pa bliye nou te inisye l deja an desanm, lè premye sa bagay la te fèt, you know. I mean, it was good. Pa bliye, you know, Mika is a very talented individual, you know, and we always happy kòmsi pou nou travay ak misye. Misye gon talan anraje lakay li. And, you know, but at the end of the day, Carimi is Carimi, you know. E whether or not kòmsi n ap kap kontinye, nou kap kontinye oubyen aprè, m panse ke la, nan moman sa, se pa sa n ap reflechi la ditou. Paske nou fin pran premye kou, epi nou pran dezyèm kou. So, se lè sa nou di, you know what, maybe it's not for us anymore. Ann just fè lòt bagay. Èske.